Dezyèm jou Annie rankontre Dread la, Dread la fè l kado 200 000 dola. Tande, se pa nenpòt moun non k marye Annie a. On nèg ki plen biznis wi cheri. Legit business. Annie ouvri je l, pase kòb la vini nan anvlòp. Epi l wè, li ouvri cashier check la. Account li negatif 339 dola, l plen pwoblèm, li plen ba. Li wè cashier's check 200 000 dola. Epi mesye a di, mwen renmen w depi w timoun m vle w. Li di, li pa menm mande Annie kiyès ki papa, kiyès ki. Ey, bann chyen! Kote nou konn fi a? Lajan kanna la fout chita. Bann frekan. Epi m tande gen moun k ap di Annie te fè, te kouche, te pran gason. Se damou wi Annie te damou a mesye a. De moun damou k pral marye k al mande maryaj wi. Kilè l te gentan pou l te kouche lòt moun nan? Jemo se ti sina yo ye. Lè yo damou. Ey! Lè nou fout damou nou damou! Nou pa gen bouboun piyay drivayèz k ap mache kouche. Lè nou damou nou fokis! Nou fokis! Tout moun ki jemo anba live la banm love. Si se manti dim manti. Bon damou dòl nou ye, lè nou damou, nou damou di! Tout fò nou fin gade. Annie te gen dwa avèk mesye a. Li pran menm 1 an, 1 an edmi wi pou l derenmen Kadilak. Aprè malgre l fè anpil bagay wi. Paske yo te gen, yo te gen anpil tan ansanm avan sa fèt. Pit la di sa m pase men tout moun ap di sa. Tout moun ki kwè, ki konnen jemo konsa, vide love epi pale. Epi lòt pati ap mete good life pou mwen. Tout moun ap di yes, ap di bravo. Jemo se damou dòl yo ye. Lè yo damou, yo damou. Jemo pa konn fè ti zanmi sex friend. On ti zanmi la m ap plumen. Non. Nou pa konn fè sa. Paske lè nou renmen, moun nou renmen avèk tout nanm nou, tout fòs nou. Se sa k fè gen moun ki panse ke nou ka dezespere, pa janm kite yon Gemini ki te renmen w rayi w. Oh my God. Se tankou ou gen 2 moun nan bouda w, paske se marasa nou ye. Nou gen double pèsonalite. Paske lè nou sansib, nou trè imanis, nou sansib, nou renmen moun, nou gen rekonesan. Lè nou renmen, nou renmen tout bon, nou renmen. Bon, Jemo, lè l renmen, l renmen menm a chyen anndan kay moun nan. Chyen k ap fè wou!